Alo tout moun. Byenveni sou Ann Pale Kreyòl. M gon yon mesaj pou m di nou. Tout Ayisyen bezwen ouvri zòrèy yo, ouvri zye yo pou yo konprann tout motif de sa k fèt pou Ayiti, de plan pou Ayiti, e sa k ap pase nan peyi an, e sa k ap pase pou peyi an. De sa w tande, kòmanse panse de sa w wè, e kòmanse domine sou yo pou jwenn rasin yo, pou jwenn motif yo, pou jwenn mesaj, verite mesaj ladan yo. Kont li vre, kont li pa vre, nou bezwen chache mesaj sa yo. Nan. UN says Haiti is struggling to cope with cholera as aid withdrawn. And this was a warning made by UN Chief Ban Ki-moon. So I'm assuming that this article might have been released on Friday. I didn't really do my homework to search when it was released, but it says on Friday that Haiti was struggling to cope with cholera epidemic that has killed thousands in deteriorating conditions in tent camps as aid groups withdrawn from the impoverished country due to a lack of funding. Now, if you're as naive as they perceive us to be, kè w ap sansib pou tout Ayisyen. Kè w ap dechire. Men se pa vre, paske ban m li yon lòt moso pou ankò. Ban m li yon lòt moso. E kenbe nan tèt ou ke moun sa yo y ap soti Ayiti paske pa gen ase lajan. Ok? Pa gen ase lajan. Ban Ki-moon, he said that by March 2012, March 2012, only half the $5.5 billion pledged by the international community at a fundraising conference in 2010 had been spent. Had been spent. Only half. Well, let's connect the dots. Let's connect the dots. Pou nou konekte tout ti pwen pou jiskaske nou pran yon liy dwat. Paske se la n ap jwenn laverite a. Now, ou panse, oh, sa se yon bon nouvèl, moun yo ap soti an Ayiti, tout Ayisyen ap gen latè, ap gen peyi yo nan men yo, yo ka fè sa yo vle, yo ka bouje jan yo vle, yo ka jwenn dlo pwòp, yo ka jwenn sesi, yo ka jwenn sela. Paske se sa, moun sa yo, se sa yo jwi an Ayiti. Yo gen kantite tè yo vle, yo gen kantite dlo yo bezwen, yo gen kantite manje yo bezwen, yo peye tèt yo, yo fè tout bagay. So, yo sèlman ap detwi peyi an, ap touye tout pitit Ayiti. E atik sa, yo ekri l pou yo fèmen je nou. Yo ekri l pou yo mete de men yo sou je nou e pou yo mete de dwèt nan zòrèy nou pou nou pa tande, pou nou pa rejistre nouvèl ki ladan l lan. Fòk ou li anba liy yo, fòk ou li anba liy, fòk ou konekte tout ti pwen yo pou fè yon liy dwat pou jwenn laverite a. Atik sa yo ekri l pou lè bagay gaye, pou yo ka di non, nou te pale, nou te bay nouvèl, nou onèt. Pa gen onèt nan, pa gen onèt nan atik sa. Pa gen okenn verite ladan l. E se sa, se konsa UN kenbe peyi an dèyè, kenbe peyi an kote l ye a, nan manti konsa, nan bay manti. E li menm di ke, oh, impoverished country. Non, sa se pa Ayiti. M panse l twouble. M panse l twouble, m panse l fè erè. E m ta renmen konnen, m ap mete yon kopi de atik lan nan bwat deskripsyon an pou w ka wè l pou kont ou, pou w li l, pou w di m kisa w jwenn lè w vrèman panse, lè w met tèt ou. Pran trankilite w e panse de atik sa. Di m si mesaj ki ladan l èske se verite sa ke y ap pale. Sòlda, men an menm tan y ap mete sòlda. E ban m di w byen, pou okenn peyi ki gen endepandans, ki sovereign state, m panse mo pou sa se souveren, men m ap tcheke lè w di. Pou gen UN nan peyi sa, sòlda sa yo nan peyi sa, yon peyi ki gen endepandans yo, ki gen yon gouvènman lejitim. Ou lejitim. Pou gen UN nan peyi w lan, sa se yon kalòt nan figi pou gouvènman. Sa se yon derespektan pou gouvènman. UN nan yon peyi pa egal bravo, bravo gouvènman. Non. Li pa egal sa. Se pa yon bagay pozitif. UN itilize, yo itilize UN tankou pou yon pon, pou yo janbe, pou yo kenbe peyi nan menm mizè a, nan menm kalamite a. E m pa panse ke gen okenn moun nan gouvènman ki ko reyalize bagay sa. E se pou sa ki fè yo ka ekri tenten, yo ka ekri twalèt, yo ka ba nou nenpòt kalòt yo vle nan nenpòt figi ak nenpòt men yo vle. Yo ekri rabòdaj, yo ekri tripòt, yo ekri. Atik sa a se yon kouto de bò l ye. Se yon kouto de bò l ye. Yo ekri l pou yo fè nou mechanste, pou yo di nou, o, gade nou non, bann egare, bann enbesil. Men li sa, kenbe l. Yo pa konnen ke gen Ayisyen k ap edike tèt yo. Yo pa konnen gen Ayisyen ke je yo kale e n ap leve kanpe. N ap leve kanpe paske nou di ann Ayiti, bourik fè pitit, se pou do l poze. Yo pa t fèt ann Ayiti. Ayiti te fèt pou tout moun ayisyen, pou pitit ayisyen, tout Afriken. Si on Afriken vin ann Ayiti, yo dwe santi yo lakay yo. E nou poko fè devwa sa. Nou poko fè devwa ke Toussaint Louverture te genyen pou nou an. Nou poko fini vizyon sa. E fòk nou branche nou, fòk nou brase ide, fòk nou chanje ide, fòk nou renmen len ak lòt pou nou kòmanse chemen sa ankò.